Salut tout le monde! Salut! Non pa m se Vanessa e se mari m. Junior. Anpil moun di yo renmen wè koup nou an, jan nou ye. Ebyen jodi an nou vin ba nou sekrè a. Sekrè a cheri. Oh wi, m pa bezwen ba yo l? Oh, on sekrè. Nou pral bay li. Donk ou pa vle m ba yo sekrè a? Non, n bay l, paske fò n bay moun yo bon bagay. Paske nou pa dwe egoyis. Ah wi. Donk, premye bagay la se, avan tout bagay, se Bondye pou n mete an premye. Oh yes, oh yes. Èske nou tande sa m di a? Avan tout bagay, se Bondye an premye. Donk, m pral montre nou kisa m vle di pa la. Ok, men sa m vle di nou. La nou gen yon horaire de prière ke nou fè. N ap gade la nou wè, nou ekri, Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel, car Dieu est le centre de notre foyer. Donk, sa se orè la. Nòmalman, orè la se 3 fwa pa jou li te ye. Vu avèk aktivite de travay nou, nou pa ka fè l 3 fwa pa jou, nou fè l nan maten avèk nan aswè sèlman. Nan yon relasyon, premye bagay pou nou fè a se mete Bondye okouran. Ok, m manke di okouran. Kisa m pral di la menm cheri? Moun yo ap konprann cheri. Moun yo ap konprann. Se mete Bondye okouran. Sa vle di mete Bondye an premye lye, m te vle di mete Bondye an premye lye, se ba l kontwòl relasyon an. Epi tou toujou kreye yon moman de priyè. Sa ka rive nou pa rete menm kote paske se pa tout moun ki marye, jan m ap di an la k ap gade videyo a, gen dwa se mennaj ou, ok. Se pou sa gen teknoloji. Èske nou la? Se pou sa gen teknoloji, nou ka, menm jan w konn rele ti boubout lan pou pale, pou mande l kòman l ye, nou gen dwa planifye yon orè de priyè sou konn a kilè l sot travay, epi tou nou rele nan telefòn, menm si se 2 minit, 3 minit nou pran, nou priye ansanm nan telefòn nan pou nou bay Bondye kontwòl relasyon an wi cheri. Ban m di w yon bagay tou, tankou mwen menm avèk Junior, lè nou te fiyanse, nou potko marye, nou te konn fè sa. Nou te konn priye nan telefòn ansanm, kòmsi depi lè a rive, wi, depi lè a rive, m rele l, swa nan apèl WhatsApp nòmal oubyen nan apèl videyo, nou priye ansanm. Donk, sa ap kenbe relasyon an. Bon, premye bagay la, bon, se li k bon nèt. Paske Bondye, depi Bondye la, tout bagay posib. E menm jan Loutchina di, e sa k fè m renmen mizik Loutchina a mezanmi, m tèlman renmen mizik sa, e sa fè mwen menm avèk madanm mwen te chante l, li di, nan plan Bondye. Depi w nan plan Bondye, enben nan plan Bondye an se tout sa yo wi. Bay Bondye kontwòl, ok, paske se Bondye pou bay kontwòl pou l antre w nan plan l. Ok depi l antre w nan plan l destine w trase deja dyab pap ka bare relasyon w avni relasyon w asire se fè Bondye konfyans e sa fè m renmen mizik sa mwen m pa twò konn chante madanm mwen k konn chante mwen menm menm e jwe m jwe. Dezyèm bagay la se fòk nou toujou konnen ke relasyon se yon travay a plen tan. Kisa m vle di pa la? Lè m di relasyon se yon travay a plen tan, se ke fòk toujou genyen de bagay de nouvo nan relasyon an. Fò toujou ap kreye de bagay. Egzakteman, pou l kapab grandi. Ya, tankou, menm jan a mari m, m gen dwa rete konsa, fè m yon sipriz. Oubyen mwen menm tou, m gen dwa rete konsa, m fè l yon sipriz. Bagay lan se pou nou kreyatif, fò nou pa monotòn. Se youn fè lòt sipriz. Youn fè ti jwèt avèk lòt. Ok cheri banm di yon bagay paske gen moun ki gen dwa poze nou kesyon sa yo gen dwa di konsa si moun nan pa gen mwayen poul fè e mennaj li oubyen madanm li sipriz yo konn di konsa bay piti pa chich ou pa oblije ya ou pa oblije son gwo bagay ou pote pou moun nan e se jès sa k konte marim konn soti son piwili l pote pou mwen. Sa k pou di w, m pa t anvi, m pa t anvi souse piwili a. Ou renmen souse piwili toujou. M renmen souse piwili, men kòmsi m pa t atann li t ap fè sa pou mwen, sa fè m kontan. Jis yon ti piwili wi timoun. Donk ou ka konprann, li pa oblije se yon gwo bagay. Menm si se yon sirèt li ye, menm si se yon flè, li pa oblije yon bouke flè, menm si se yon grenn flè an, menm si se yon ti mo li pote ba ou. Donk bay piti pa chich jan nou konn di an, parabòl ayisyen oubyen mo ayisyen, m pa vrèman konn. Ayisyèn wi, ou pa konn ba yo. M pa konn ba yo. Donk, twazyèm bagay la, m ap kite mari m eksplike nou. Mwen menm cheri? Wi. Paske, Fò w di moun yo kòman ou ye avè m. Paske m renmen wè nou. Ok. M pral di yo. Cheri, sa w fè la? Kisa? Videyo a lanse deja. Ok, mezanmi, depi dam sa wè miwa, li wè e bagay fòm, ti bouch sesi, bagay, m pa konnen mwen, bon, tèt chaje. Bon, ok, mezanmi. Twazyèm bagay lan, jan madanm mwen te di, fò ke nou kreyatif. E yon bagay ki enpòtan, pou relasyon an ka grandi, pou lanmou ka grandi, pou afeksyon grandi antre nou, dèfwa fò nou tounen timoun. Lè m di tounen timoun nan, mwen, egzanp mwen menm avèk madanm mwen, dèfwa nou jwe tankou timoun. Fè lago, bay ti tap, kouri youn dèyè lòt. Sitou ti tap la, m renmen bay ti tap. Ou pa t bezwen di sa, mwen renmen l. Wi, fò m di moun yo tout bagay mwen menm. Ok, nou bay ti tap, nou fè jwèt, satiyèt, mwen renmen satiyèt li, lè l ap jigote, lè l ap jigote anba. Tout tan m ap kouri pou satiyèt. Ok, donk fò nou mete nou nan yon atmosfè kòmsi nou pa konplekse, kòmsi pou n di se granmoun nou ye, e gen de jwèt nou pa fè, men non, men se ti amizman sa yo ki pral mete lanmou, ki pral fè afeksyon nou grandi pou nou toujou ap jwe. E nan yon pwochèn videyo, m gen pou m montre nou kote mwen menm e avèk madanm mwen sou balansin n ap jwe, konprann? L ap fè, l ap fè, l ap fè koken avè m epi tou e mwen l ap di, e mwen l ap di koken. Wè, nan videyo yo n ap wè, li menm ki fè koken. Mwen menm ki fè koken. Wi, paske ou kouri mwen m ret sou balansin. Non, men moun nan mande pou m fè de gidon sou yon balansin pou m al tonbe sou do. Enben ok, n ap kite moun yo di sa yo panse. Enben moun yo a di kiyès ki te fè koken. Ou menm. M ap okipe w. E twazyèm bagay nou ye cheri oubyen katriyèm bagay? Katriyèm bagay. Bon ok, katriyèm bagay. Se valorize moun ou avè l la. Lè m di valorize moun ou avè l lan, gen respè, gen obeyisans, gen tout bagay sa yo nan valorize moun ou avè l la. Ok cheri, pandan w di respè a, ban m tou pwofite di yon ti pawòl. Ok. Pou respè an, m ap pran pwen sa. Ok. Yo toujou di konsa, le mari est le chef du foyer. Sa ok, tout moun konn sa. Men gen anpil gason, ban m avanse, pou yo ka byen tande sa m ap di a. Gen anpil gason ki pran sa kòm pretèks paske yo di le mari est le chef du foyer an, kòmsi li pa bay fi a valè. Li gen dwa annik rete konsa l pran desizyon l, se aprè fi a ap konnen li te pran yon desizyon. Paske se patenè ou moun nan ye, se ansanm n ap viv. Nan pwen bagay m rayi konsa. Egzanp, lè mari m pral pran desizyon, avan l pran desizyon an, kit l ap bon pou fwaye a ou pa, li toujou mete m okouran. Lesansyèl, sè ke li mete m okouran, lè sa, m santi m gen valè nan zye l, pa vre cheri? Donk, pou pawòl l'homme est le chef du foyer an, gason yo silvouplè, silvouplè, nou gen dènye desizyon an, sa pa vle di ke Pou n pran desizyon pou kont nou mesye. Vwala, fò nou mete madanm nan okouran. Mete medam yo okouran, mande yo avi yo, sa vle di n ap valorize li, n ap montre l li gen valè nan fwaye a oubyen nan relasyon, paske se e pa sèlman moun ki marye k ap tande la. Dayè, yon relasyon pa fèt a yon sèl moun, li fèt avèk de. Ka rive ide w te ou te vle fè pase pou fwaye an, sa ka rive li p ap bon. Se sa k rele nan relasyon yo fò nou toujou prè pou nou dyaloge. Pa sèlman fè bagay yo, ni fi an tou, madanm mwen pale de, men gen de bagay, kèlkeswa sa n ap fè, ni fi, ni gason, se a de sa fèt, paske se yon relasyon sa ye. Paske m te gen dwa gen yon desizyon nan tèt mwen, pou mwen m panse se sa k bon. Men se lè m di madanm mwen kisa w panse, li di, ah cheri si m te fè sa konsa, paske anpil fwa sa rive m, anpil fwa sa rive m konn pral fè yon bagay, nan tèt mwen, m gentan, jan w wè madanm mwen di an, m gentan panse se sa k ap bon. Men yon lòt bagay ki enpòtan ankò, se kominikasyon. Egzakteman. Donk fò nou kominike, fò nou dyaloge ansanm. Egzakteman, egzakteman. Si pa gen dyalòg, si pa gen kominikasyon mezanmi, pa bon. Ok, donk, E jan m te di nou an, dèfwa m konn panse bagay la bon. Paske se konsa konsepsyon m te ye de sitiyasyon an oubyen de moman an. E lè m di, cheri, men tèl bagay wi m konte fè, kisa w panse de fè? Li di, ah, bebe, selon tèl bagay, selon tèl bagay, si m te fè sa pito, li t ap pi bon. Kounya lè nou mete ansanm, m ap analize sa l di m nan, m di, ah, li gen rezon vre. Desizyon final mwen an vin pa la ankò. Èske nou konprann? Sa m te vle fè a, li vin pa la, men sa nou de deside an, ok, nou analize l, nou wè se li k bon pou fwaye a. Donk, mezanmi, m espere nou te renmen videyo sa e ke konsèy sa yo ap itil nou nan relasyon nou. E mèsi ak tout moun ki t ap gade videyo a. Yes. Pa bliye bay videyo sa yon like. Kòmante. Epi pataje. Pou paj lan kapab grandi, pou ankouraje nou, pou ede nou kontinye a sa nou ap fè a. E lè nou pataje l, konsa lòt moun ap benefisye de konsèy ke nou te pote pou nou an. Oh yes. Donk, bye bye! Bye!